Dyalòg ak kisa? Ke kou di dyalòg ak ki? Ak ki moun ou va fè dyalòg la? Pou fè dyalòg, dabò, il faut être premièrement de bonne foi et deuxièmement, avoir un autre interlocuteur. Pa gen okenn commune mesure entre pati pou ta kab chita fè dyalòg la. Il faudrait avoir, il faudrait que chak moun yo, chak ekip yo genyen deja fon prèv de bonne volonté. Men pa yon prèv de blòf. Paske se du bluff pur et simple. Se enterè endividyèl, enterè ekip, enterè klan k ap pale. Se pa enterè peyi. Donk, menm si yo te pale antre yo, kèlkeswa jargon yo vle pale antre yo a, men se pa peyi a ki vrèman baz la. Donk, dè de kote ou gen pwoblèm. Men nan di, c'est facile de dire m vle dyalòg. Très facile de le dire. Men ou pral pale ak ki moun? E pou di kisa? E sou kisa?